Bonjou, bonswa tout fanatik chanèl sa, se toujou avèk anpil plezi, menm lanmou an nou antre lakay ou pou yon nouvèl videyo. Donk nou di mèsi a ou menm ki toujou abòne, ki toujou ban nou ti like, paske sa fè nou anpil anpil plezi. Jodi a nou vin avèk yon trè trè bèl videyo pou ou. Sa k ap fè aktyalite nan moman se videyo Widiana ki pran lari. Mezanmi ak anpil tristès, atis la t ap di nou ke l kanpe karyè l tanporèman paske li pa konn pou konbyen tan, men l pa di a jamè tou, e li mete yon fen a tout pwojè li yo nan moman. Sa fè tris anpil, anpil, anpil. M ap mande poukisa 2 fanm pa ka zanmi? Si youn te konn pataje ti sekrè l avè w, poukisa w oblije mete l nan lari? Donk atis la avèk anpil dlo nan je t ap kriye, li di fanatik yo li oblije kanpe tout pwojè li yo, mete yon fen nan karyè l tanporèman paske nan moman sa la, sa vrèman, vrèman fè l mal. N ap pran yon ti poz, n ap tounen ak videyo a pou ou. Nou envite w menm abòne, like, pataje paske sa ap fè nou anpil, anpil plezi. Poukisa? Poukisa? Poukisa w fè sa? On jenn fouye. Si m di nou m pa konn bagay ki rele MVP l ap pale de li a. E tande m tande y ap pale de bagay sa. Sa m met nan MVP? Kote m jwenn tan pou bagay sa? M pa yon moun ki renmen al nan pwogram. M pa konn al nan pwogram. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? E paske w mechant. Ou konn sa w fè an trè byen. Poukisa w fè l? Poukisa w fè l? Nou fè yon pakèt fake paj. M wè nou! Nou fè yon pakèt fake paj n ap joure m. Dat n ap joure m. Si m t ap reponn, m pa t ap reponn nou deja? M pa t ap reponn nou deja? Pou valè nou fè fake paj, nou ekri m an prive, n ap joure m. M t ap reponn nou deja. So, jan m di nou an, e pa lajan YouTube k ap fè m viv. M prete nou YouTube lan pou yon ti tan. Dezole fanatik fidèl mwen yo, so m konnen e pa sa nou t ap janm renmen. Moun ki di konsa Widiana pa kanpe feyton an dezole m pase twòp mizè pou feyton sa twòp mizè sa fè senkyèm fwa feyton sa rechoute e pwoblèm pa gon lè nou gen tounaj pa gen pwoblèm atis yo pa vin alè moun ki pou la pou l jwe an lòt moun ki pou jwe avèl lan pa la yo fè kòlè y ale twòp mizè so. Se vre feyton an bèl, m konnen nou renmen feyton an, m ap kanpe, m pap kontinye. M pa konn pou konbyen tan m ap kanpe karyè m, m pa konn pou konbyen tan, men pou le moman, Doudoune m prete w entènèt la, m prete w li paske w mechant, ou mechant, ou mechant, ou konn sa w fè an trè byen, ou mechant, ou mechant. On jenn fouye, bon, menm si m te fè l, ou pa ta dwe fè sa, m pa fè l, sa w ap pale a, ou pa konnen l, ou pa konn sa w ap pale a, ou mechan, on pakèt foto ki te pibliye deja, ou repran yo pandan moman zen, ou konn kòman moun entènèt ye, gad sa w fè. Mèsi. Moun yo ap mande, moun yo ap mande ki feyton m ap kanpe a, une femme démoniaque. E se si m ap kanpe nan tout feyton m t ap jwe. Kòm m pa t gen yon kontra k te siyen, m pa t gen yon kòb m t ap touche pou feyton m t ap jwe, genyen sèvis m t ap rann, genyen views m t ap bay moun nan. So genyen tou m te gentan fini, m byen kontan. So dezole, dezole lòt moun yo, m p ap kontinye. Moral mwen pa anpè, lespri m pa anpè. Lè m di nou, lè m leve maten an, m wè, m wè, m moute sou Instagram, m wè tout moun ap pale, yo pibliye foto Widiana, yo pibliye videyo Widiana. Wi. Wi. Bonjou, dezole guys, talè. Talè. Koupe mwen la, silvouplè. Pran ti dlo m sa sou tanpri. Nana, pase ti dlo nan figi mwen, tanpri. Kisa?